Ok? Gen bagay Rutshelle m te ka mete deyò. Sa w di m la? M pa konsa. Talè. M pa konsa. Talè, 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 talè. Rutshelle, m respekte fanmi Rutshelle, m respekte manman l, m respekte frè l, e m respekte tèt mwen. Se pa stil mwen sa. Talè, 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 talè. Talè, w al twò lwen. Talè, talè. Tout sa w di enpòtan pou mwen la. Paske show sa rele tout ti vis, n ap bay enfòmasyon yo la a tout po, a tout ma, a tout grenn. Enfòmasyon pa yo menm chaje po, chaje ma, chaje grenn. Li enterese nou anpil. Talè, ou di konsa, si w te menm jan a Roody Delpé, ou gen anpil bagay Rutshelle la, ou te ka mete deyò. Kòmsi, tankou kisa? Tankou foto toutouni, ti bagay entim? Conversation, voice, pictures, Oh, pictures. Videos. Hey! Foto ak video. Mezanmi, pictures vle di foto, videos vle di video. Sa w di I'm gonna give you a shot. Sorry, m ap ba w on shot. Foto ke mwen genyen, on sèl mesaj m ap voye bay Rutshelle sèlman, paske li te konnen telefòn mwen an te kraze, ke m gen yon lòt telefòn, m gen enpresyon se sa ki fè li panse ke m pa gen anyen, men yon bagay ou bliye, gen sa yo rele backup. Sa mande bwè ti dlo. Ah, talè, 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 talè. Ayayay, misye, gade, w ap byen pale la. Pa fè sa, pa fè sa. Non, talè. Non, tande, se ou k ap pale. Ou di konsa, ou di konsa, gen fo, telefòn ou te kraze, gen foto Rutshelle te konn voye ba ou, Dieu soit loué, ou te gen backup, ou gen yo, ou gen yo toujou. M gen tout konvèsasyon, m gen tout bagay, m ap montre w tout bagay. Bon. Paske, wè, yè, bon, eskize m si Guy Wewe tande sa, yè, m te pale avèk Guy Wewe. Lè bagay la fè m mal, m pa wè ki kote pou m ale, m pa konn kiyès pou m pale, fanmi m ap bagay, sa vrèman te kraze mwen. M di Guy Wewe, m ap montre w on seri de bagay, m ap montre w tout bagay, epi m ap eksplike w tout bagay o kòmansman avèk proof. Men m pa ba w anyen, ou konprann? Li di non, m pa fè tip de show sa yo. Ok. M di non, ok, m pa vle, m pa pral ba ou tou. M byen konnen ou pa, but at least pou lè sa rive sou ou, si yon moun ta di w pou ka demanti moun nan, pou di moun nan, ok, m konn laverite an. Sa sèlman m bezwen w fè pou mwen. M pran telefòn mwen, ok, m di ki nimewo telefòn moun sa a? Li di Rutshelle. M di kiyès moun sa a? Rutshelle. M di ok. Li konvèsasyon sa ale. Tèl dat, tèl dat, tèl dat. M di ki kote m te ye la, anndan ki kay? Kiyès sa? M di kiyès ki te kouche sou kote m la avè m la? Rete! Kiyès? M di ok, ou wè l, m moutre l tout bagay de an tèt, ou ka rele l, li gen dwa pa vle pale de sa, m moutre l de tout bagay o kòmansman jiska lafen e m dekri tout bagay pou li, ok, ki kote. E m pran, e gon kote ankò, li fè mwen yon bagay, ou konnen lè ou pran yon foto, ok, foto an, w al nan details, foto an ba w a ki jou, ki jou, ki lè, e l montre w map lan, the location. Wi, wi. Depi w gen iPhone, l ap montre w. M pa konnen, m pa konn pou lòt telefòn. Yes, Samsung does that. Oh, Samsung fè sa tou? Ok, ok. Ann ale. So, pandan ke m ap montre l foto, kisa l te fè, m byen kontan l te fè sa, li klike sou kèk foto pou l wè ki kote foto a te pran vre, ki kote l te ye, li di, oh, se kay Rutshelle. Dèyè, m pa bezwen, m pa di ki kote, epi l di, wo, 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 lè li zoom nan location nan, location nan pin exactly. M ap ba w yon short example sèlman. Ann pale. Ok? Foto ke mwen te gen avèk kostim, m kanpe, m souriyan pandan ke m te Ayiti, 26 desanm or 27 desanm. Him. You.